Medam e mesye, yon gwo bonswa pou nou chak. Se yon plezi pou nou antre lakay ou nan minit sa pou nou kapab fè ti koze, pa vre? Nou gen yon bèl kesyon wi la. Nou gen yon bèl kesyon e n ap ret tann chak moun pou entèraksyon yo. Kesyon konn ki sa l ye? Men kesyon an. Èske yon pastè dwe prezante yon timoun o tanp san manman l ak papa l pa marye? Sa se kesyon an sa wi. M ap kite w ou menm pou tout moun nan bay opinyon nou epi apresa lè nou retounen nou va vin bay repons, nou va bay pozisyon mwen menm sou sijè sa. N ap ba w pozisyon nou sou sijè a. Èske yon pastè dwe prezante yon timoun o tanp san manman l, timoun sa a, ak papa timoun sa a, li menm li pa marye? Kisa w panse de sa? Konsa tou nou felisite chak grenn moun ki abòne ansanm avèk nou, chak zanmi nou yo ki abòne ansanm avèk nou. E m ta renmen tande ide pa w sou kesyon sa a. Epi lè m retounen, nou pral ba w tout verite ki genyen anndan kesyon sa a. E konsa pou nou kapab fè yon levanjil ki klè, e ou menm pou kapab pa kouri pasi pala. Ou konprann? Alò li vrèman enpòtan, abòne, kontinye abòne a chanèl lan, fè plis moun e tande l. Silvouplè, kòmantè yo, fè li e sou YouTube, sou YouTube, sou paj YouTube lan, menm ke w wè l sou Facebook, antre sou paj YouTube lan, ou mèt tape Pierre Richard Clervil, epi w ap jwenn e videyo pral anba videyo an, w ap kite kòmantè w la. E tout moun selon sa ki nou reponn, epi nou al vini avèk sijè a pou nou. Se te yon plezi pou nou te antre lakay ou. N ap rewè ankò nan yon pwochen videyo. Jodi an, se deja 30 me, nou deja nan yon grenn jou ankò, nan 24 è de tan, nou pral di orevwa avèk le mwa de me. Que Dieu vous bénisse, ke gras Bondye kouvri w. Bon week-end à vous tous. Tchaw tchaw. N ap rewè ankò.